guys, byenvini sou chanèl YouTube mwen an. Jodi an se Nidou Love kòm dabitid ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Si se videyo sa ki mennen w sou chanèl lan, pa bliye avan w ale, abòne, peze ti bouton klòch lan, konsa lè m poste yon videyo ou pap rate l ok. Pa bliye tou pataje videyo ansanm avèk yon fanmi w, yon zanmi w ou konnen videyo sa ap enterese l, oubyen w ta vle l eseye sa k ap pataje sou chanèl lan ok. Nan videyo sa kisa mwen pote pou ou, mwen pote kote ke ou kapab kòmanse yon biznis mayo san ke ou pa genyen pyès kòb ok. Li pa koute w anyen pou eseye ke tan w, e m panse sa w genyen nan moman se tan. Anpil nan nou sa nou genyen pou le moman se tan, nou pap fè anyen, nou ka sot travay, 2 zè edmi, 3 zè, nou lakay nou. Epi nou gen tan nan men nou, ok. Li pap koute w anyen pou eseye. Ke kote w ap ka design, ok. Jan n ap gade videyo mayo sa sou mwen la, ok. Epi ou ka fè pou timoun, manman, papa ansanm, mache ansanm. So, yon gwoup, ou ka di w ap design pou yon gwoup, kèlkeswa sa y ap fè a, ok. Se yon ide, pa gen moun ki ka mete, pa al mete sa, ok. Pa mete nou la sou afè pa nou, oubyen jan de design sa sou afè pa nou. Paske se pou yon neve m sa ye, ok, brand afè mizik li, nou t ap fete 18 me epi nou te vle prezante brand li an, epi nou te mete li sou yon mayo. So w pa ka mete sa sou mayo san ke w pa mande l pèmisyon. Se jis mwen itilize sa pou yon egzanp, ok. Ou ka fè mayo sa yo epi ou drop shipping yo, ok. Erezman, kote m ap montre nou an, ou ka drop shipping yon sèl lan, ou p ap bezwen achte an kantite, ok. Si w wè l ap vann, ou ka vin deside w achte an kantite, lè sa l ap koute w mwens kòb, l ap nan avantaj ou, l ap pi bon, epi w ap voye l pi rapid pou moun nan, ok. Men si w vle fè drop shipping, l ap pran yon ti tan pou moun nan jwenn li, epi l ap koute w plis kòb, men w ap fè ti pwofi w kanmenm, ok. Se sa nou pral pataje ansanm avè w nan videyo an. Premyè pati an ap gen kote w ka design, design ou vle mete sou mayo yo, ok. Men si ou ka gen yon ide ki sa w vle mete, nenpòt sa l ye, ou ka mete l sou mayo an epi w drop shipping li, ok. Si w konn design, se byen, e si w pa konn design tou, ou ka ale sou Fiverr, ou fè yon moun design ide ou genyen an pou ou, ok. Oubyen chèche yon moun ou konnen ki ka fè sa pou ou, epi ki ka ede w nan pati sa. Ok, mwen kwè m ka vini a pati kote m, paske sa yo e mwen ki te design yo, ok. M vrèman pa twò fokis sou sa, men m panse m ka vin avèk fason tou, si nou pa kapab, nou ta vle m fè yo pou nou, m ap vini ansanm avèk, m ap konstwi sa. Li pran m yon ti tan, men m ap konstwi sa pou m kapab ede nou nan fason sa, ok. Premye pati an, jan m di nou an, se kote nou pral montre kòman w ka design, epi m ap ba nou 2 kote, gen plizyè lòt kote, men m vle nou eseye avèk 2 kote sa yo pou m pa overwhelm nou, pou m pa ba nou twòp enfòmasyon ki twòp pou nou, ok, oubyen nou pa konn sa pou nou fè tèlman nou gen twòp nan men nou, so m ap ba nou 2 kote sèlman. Nou ka ale, nou jis tèks yo, epi nou di yo men sa nou bezwen sou mayo an. Alibaba, premye an se ap Alibaba, Alibaba li menm, so fò w ekri a moun yo, pale avè yo, men gen youn ki rele Printify, Printify lan li menm, ou p ap bezwen pale ansanm avè yo, w ap jis kreye website lan ansanm avè yo, epi w kreye yon website sou Shopify. Al nan videyo sa anba nan link, m ap mete yon link. Nan videyo sa, m ap mete yon link pou nou pou Shopify, kote w ap ka itilize Shopify 1 dola pou 3 mwa. 1 dola pou 3 mwa. So l ap koute w 3 dola sèlman pou kreye yon website sou Shopify ak design mayo yo, ou ka konekte li ansanm avèk Printify, oubyen ou fè design yo sou mockups, mockups, ou mete yo sou mayo, epi ou mete yo sou website ou, ok. Si w poko gade videyo kote mwen fè kòman ou ka design yon website, ou kapab al gade l, paske m pa pral design yon website vrèman la kounya, l t ap pran m twòp tan, malgre videyo sa ap yon ti jan long, mwen espere ke nou ap pasyan enough, n ap pasyan ase, ok, paske aprann pran tan, mwen m t aprann yo se paske m te pran tan, ok, pou m aprann yo. So, mwen m ap ba nou enfòmasyon yo gratis, so sèl sa l ap koute w se tan, ok. Ou pa ta renmen pou w ap vann yon bèl ti mayo konsa, w jis poste l sou paj ou, di moun ou gen yo pou vann, men website ou, li pi fasil lè w gen yon website, ok. Kòm Shopify ap ba w 3 mwa kounya, w ap peye 3 dola sèlman, eseye! Epi si sa pa mache, so what? Paske w p ap gen pou achte mayo yo, ou p ap gen pou peye pou design, ok? M ap mete yon link pou Canva, kote w ap ka itilize Canva pou 30 jou gratis a tout. enfòmasyon yo gratis. So, ou ka kreye valè design ou vle, ou save yo, epi apre sa, ou itilize yo lè ou gen bezwen yo. Ok guys, so, yeah, videyo sa ap long anpil. So, mwen espere p ap fè l twò long. M ap ba nou sa ki enpòtan. Dayè mwen gen videyo kote nou ka fè, m gen videyo kote nou ka design website lan, ok? Men li bon lè w gen website. Si w pa gen website lan tou, ou vle a bouch, moun nan yon ti jan pa fè w konfyans nan sans sa. Men l ap koute w anyen, jan m di w lan, kreye website lan, 1 dola pa mwa pou 3 mwa, 3 mwa w ap travay, w ap eseye, ann di w pou yon mwa, pou w fè tout design, mete tout foto, pot tout bagay, fè tout bagay fini nan yon mwa. Ok? So, konsa w ap kapab kòmanse pou 2 mwa, w eseye pou 2 mwa, sa pa mache. Pa gen anyen ki di, sa pral depan de ki tan, de ki valè tan ou pase nan sa w ap fè an k ap bon, epi ki mache, ok? Si w gen TikTok, ou gen YouTube, ou ka itilize mwayen sa. Si yo di w renmen w vre, like, tèl moun fan, m konnen pi Ayisyen vrèman pa sipòte w nan sans sa, lè pou yo sipòte w vrèman, pou yo di w y ap achte afè w, sa w ap vann, pou sipòte w, but m genyen tou ki si yo di y ap sipòte w, yo sipòte w, yo achte, yo moutre w, yo renmen w, ok? Ou ka toujou mete mayo yo nan YouTube link ou, nan TikTok link ou, ok? Pou fan ou yo sipòte w. Ok guys, so mwen espere ke nou gade videyo a jiska lafen, epi nou eseye, epi nou ta fè premye sale nou, nou vann yon bagay, epi nou ta di a, se ti dam sa ki te moutre m kòman pou m te fè sa. Ok guys, so ann al nan computer mwen kounya pou nou ka kòmanse pwosesis la. M espere w prè. Si w grangou, al manje, ok? Al manje si w grangou, ok? Si w nan telefòn ou, mete telefòn ou sou kote, se tan pou w aprann. Ok guys, so. Link lan ap anba, w ap jis klike sou link lan epi l ap jis voye w sou Canva. Ok? This is Canva, guys. M ka nice ase pou m share pa m nan ansanm avèk yon moun. Kòmante, like, epi si nou ta gen bezwen m share ansanm avèk nou, m ka chwazi yon moun, m share l ansanm avèk nou. But pa gen rezon vrèman, paske w ka genyen l pou 30 jou gratis. Jis klike nan link m ap mete anba pou nou, ok? Yeah. So, chwazi kreye yon design. Epi w tape t-shirt. Pa bliye ou ka kreye account la ap trè fasil. Si w poko gen account, y ap di w kreye youn, ok? M panse l ap fasil pou w fè. Ann di w ta renmen mete yon design ayisyen sou sa w ap mete an. Ou ka jis tape Ayiti la. Oubyen si se pou love, ou ka tape love. Epi yo ka jis moutre w tout jan de sa yo. But si se birthday, like happy birthday w ap di yon moun, ok? Ou ka jis mete sa yo konsa sou yon mayo, ok? Ou mete lòt ti detay pa w ladan, ok? Ekri ladan, mwen renmen mari, mwen renmen madanm mwen. Tout sa yo ou ka eseye, ok? Pou ta di, m pa ka ekri la, m pa ka sou li konsa, n ap move li. Stay fearless. Oubyen ou ka menm mete sa sèlman, stay fearless. You menm ou ka deside, ok, kòman ou ka design li. Lè w fin design sa w ap design lan, ok, y ap moutre w tankou si w t ap print li sou yon t-shirt, kòman l t ap sanble. Ok, ou ka toujou gade la, ou wè kòman l t ap sanble, sa se nwa, li t ap sanble an nwa. Si w t ap chwazi yon mayo blan, kòman li t ap sanble sou mayo blan. Let me move this here, so nou ka wè white. Ok, yo moutre w men kòman li t ap sanble sou mayo blan. Ok, men pou itilize design sa, kòm nou p ap print li la, ok, si w t ap achte yon mayo sou Canva, ou ka tou fè l la, 20 dola, ok, pou ta achte l sou Canva. Men, m pa t twò renmen kalite yo, ok, paske kalite sa 100% koton, m panse m te pi renmen kalite sa ke sa Canva te fè yo. Ok, kounye a, but pou save li, w ap save, w ap di download, ok? W ap download li tankou print, PDF print, so best for printing, so lè ou pral print li sou mayo an, pou l ka pi bon, ok? W ap save li la, epi l ap save nan computer ou, apre sa, lè pou pral share li a moun ki ap share li pou ou an, epi lè sa, w ap ka di yo, men design m gen bezwen, jis voye l ba yo. Ok? Sa se premye pati w ap gen pou fè a. Premye pati a se konnen ki sa w vle mete sou mayo a. Se ki design ou vle design sou mayo a. M panse sa se li ki enpòtan, se li ki premye pa. Oubyen fan, si se fanatik ou genyen, fan tèl moun, fan tèl bagay, sa se premye pa. Ok guys, so nou fini ansanm avèk pati sa kounye a. Kounye a nou prale sou Printify. Men, m feel like m ta pi renmen Alibaba, I think. But, sa li menm, jan yo fè l lan, tout bagay yo tou la, ok? Paske, yo tou gen mayo yo, design yo, yo tout deja la. I mean, pa design yo non, design lan fasil pou mete, but si w pa gen yon account, y ap mande pou kreye yon account ansanm avè yo, ok? Pral jis sign in, yo ba w tout sa yo genyen. M te dwe save, m pa t save imaj la. M te dwe save li pou m te ka montre nou. Petèt se t ap mete l sou mayo, hoodies, epi, yeah, gen tout sa yo la. Ok? Kèlkeswa sa w ta gen bezwen pou timoun, ok, yo tout la. Men katalòg lan, yo di tout sa yo genyen, si se face mask, t-shirt, hoodies, tank tops, nenpòt sa w ta gen bezwen an, epi ou gen pou fè l. La y ap di pou manage stores lan, so se la kounye a si w gen, ou fin kreye website Shopify ou an, kounye a la w ap vin w ap konekte l ansanm avèk Shopify, epi tout design ou vin mete, si w di se hoodies ou te bezwen vann, ok, si se hoodies ou te bezwen vann, ou vini nan hoodies, ok, epi apre sa ou mete design ou vle sou li an, kounye a l ap konekte ansanm avèk Shopify ou, ok, lè w fin fè l konekte ansanm avèk Shopify lan, m ap montre w Printify lan epi Alibaba, nenpòt sa ki pi fasil pou ou menm w a chwazi, ok. Sa se 50% koton, 50% polyester, epi pri an, li pran yon pwen, kòm se tankou e USA, United States, se isit yo ye yo menm, se sa k fè li, nan sans sa w ka di yo menm, li ta pi bon pou ou, paske yo USA, ok, li p ap pran anpil tan menm pou moun nan jwenn sa l ap gen bezwen an. 2, 3 jou, drop shipping, moun nan gentan jwenn afè l. Ou pa gen pou manyen yo, ok? Yo jis pran swen tout bagay, ok? Yo menm ki fè tout bagay pou ou, ok? From, so, 14 dola, 18 dola 87 pou yon grenn mayo, epi shipping nan ap koute 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. So, apeprè 27, 28, prèske 30 dola pou hoodies lan, kòm se hoodie, ok? Ann wè si se te t-shirt, konbyen t-shirt lan t ap koute, ok? Paske m vle nou fè konparezon an tou, fò gen lespri sa tou pou fè jan de konparezon sa yo, kiyès k ap mache pi byen pou ou, ok? Ok, so, pou mayo an, li t ap koute 11 dola 87, plis shipping, ann di prèske 18 a 20 dola lè w vin mete taks, tout jan de bagay sa yo. Ok, guys, so, sa se pou Printify. Design lan, se design ou te design, yo p ap ba w design, ok? Se ou ki pou genyen pwòp design. Design lan, se ap design ou menm ou te deja design sou, design lan se ap design ou menm ou te deja design sou Canva, ok? W ap di my device, ou te save li somewhere, ok? Bon, mwen si m gon foto m te save, m ka montre w kòman l ap parèt. M ka still itilize sa m te design lan. M ta di m ap mete l sou mayo sa. Ok. Vwala. Li vin parèt konsa. Ok, yo montre w men kòman l ap parèt. Ou bezwen nan ki mayo ou vle pou l ye. Ok. Si w bezwen l nan back la tou, ou ka mete l nan back lan. Epi ou ka di save product. Ok. Ou ka, la yo chanje koulè, nwa, yo gen tout jan de koulè, ou ka mete, si w vle. Ok? So, si w vle pibliye l kounya, si m ta vle pibliye l nan store Shopify mwen an, y ap annik di w pibliye l. Epi, li fè koneksyon ansanm avèk Shopify, tout sa k ap sou Shopify lan, se ap pwodui ki soti la ansanm avèk design. Ok? Si se, ann wè, phone case, ok? Sa sou, ann di, pafwa m pale anglè, but, you know, si se telefòn, si se pòch telefòn, si se chosèt, si se tas moun yo konn bwè kafe an, si se dra, zòrye, kèlkeswa sa w bezwen an li la. Ok guys, so yeah. Se konsa w kapab itilize Printify, m kwè l gratis, ou pa gen pou peye pou li, ok? Sof si w bezwen premium nan, premium nan lè yo di premium sa koz ke ou peye mwen chè pou pwodui yo, so w ap peye 29 dola pa mwa. But si w jis ap itilize minimum jis pou eseye, ou pa oblije peye pa mwa. Si eseye w ap eseye. Lè w wè w ap vann, w ap vann, si y ap vann, ok. Lè sa ou ka di, ok, kounye a m ka eseye premium nan, l ap pi bon pou mwen. Ok, guys? So, sa se pou si w vle eseye ansanm avèk Printify. Ok, guys? Ann di, nou p ap fè Printify, ou ka order in bulk tou. Si w ap vann, w ap vann lè w itilize in bulk, li pi bon. Ou ka pran sample, ou ka itilize, achte yon sample, sample an avèk design ou vle an, epi y ap voye l pou ou, lè sa w di, ok, m renmen l, m ap fè yo fè l pou mwen. So, mwen gen store mwen an la ki konekte ansanm avè l, but m pa twò poste twòp bagay sou li vrèman, sou Printify, ok? Paske lè w fè twòp, it's, you get, tèt ou ka eksploze, ok? So, m pa twò itilize Printify, gen lòt tou ka itilize, menm jan m te di nou, m ap fokis sou de ansanm avè nou. So, kounye a nou prale sou Alibaba, m ap pataje yon vendor ansanm avè nou ke mwen m itilize, ki voye mayo sa yo 100% koton, de bonne qualité, size, everything, it's just perfect. Epi yo genyen tout jan de design tou. Si ou pa ta vle, ou menm, ou pa genyen brand nan pou ta fè pwòp pa ou, oubyen ou ta di ke sa yo gen yo renmen yo, yeah, ou ka jis ale sou pa yo epi ou achte, ou di men sa w vle dropshipping. Ok guys, so, trè fasil. Ann ale sou Alibaba kounye a. But Alibaba li menm genyen nan mayo yo, y ap vle fò ta order 2 ladan yo. Se ou ka deside pou di, fòk moun nan gen yon ka mete nan website ou di fòk se 2 pou moun nan achte ansanm, pou l ka soti ansanm, ok? Lè sa, w ap kapab vann 2 ansanm. Paske gen y ap vle fò achte 2 ansanm. Men pi fò w ap ka achte youn. Fasil. Ok? Si w ta, sa li menm se, sof si w ta vle jis itilize pa yo a. Ok? Ou ka jis ale ou design website lan, ou ba l non, 1 dola pa mwa, ok? Pou 3 mwa. Design, website lan p ap pran anpil tan pou design li, ok? Ok guys, pran kaye ou, pran note, oubyen si w ap retounen sou videyo sa, sa se non konpayi an. Ok, so m achte nan men yo, m pa achte lòt bagay ke mayo yo, ok. Si nou ale, yo genyen lòt rad, lòt choz, nou ka eseye nou menm, ok. Men m pa achte lòt bagay ke mayo yo m t achte nan men yo. So pou rad, yo gen, m wè yo gen anpil lòt bèl ti bagay. Men m pa achte, m pa konnen ki kalite yo, kòman yo ye. Men pou shipping, it's good. Shipping nan pa pran anpil tan ditou, ditou, ditou. Yo shipping, yo itilize UPS. Ou kwè mayo te ka pran 7 a 10 jou. Ki pa mal. Fashion Nova oubyen Shein, yo fè w tann pou jwenn bagay yo nan tan sa. So, ok. Sa se mayo yo genyen, yo ki gen timoun, wè, on pis, ou ka achte yo yon sèl grenn nan sèlman, pou bagay. But, Alibaba, li fè w pran plis tan pou fè l. Paske, Printify lan li menm ou jis mete foto sèlman, epi tout bagay yo konekte l ansanm avèk website lan. M te wè Alibaba te gen opsyon an jis pou yon moman. Epi m te tèlman kontan, e rete m rete m wè yo retire l, m pa konn pou ki rezon. Kote ou te ka jis konekte Shopify, dropshipping, epi w konekte l ansanm epi w jis pran bagay yo mete. But pou yon rezon, pou yon lòt, m jis wè li te la epi l pa la, opsyon an pa la ankò. M pa konn sa k pase, I don't know. Ok, so, ann di women clothing, nou prale nan women's t-shirt, ok. Women clothing. Bezwen t-shirt. So, yeah. Nou klike t-shirt. Jan w wè a yo gen wòb. Ou ka achte wòb yo, mete pwòp logo w sou li, ok. M panse ki ap de bòn kalite, ok. I love being black woman, ou ka chanje sa, ou di yo, èske ou ka mete I love being Haitian or a Haitian woman, ok. Tout sa se ide ou ka fè yo mete pou ou. Lè sa w t ap chanje probably being nan ble, you know, white, pou l te ka pi parèt like the Haitian flag, you know, I'm all about the Haitian flag, so that's me. Epi sa yo, yo vann li sou AliExpress, tankou yon kado, ou ka jis deside mete l nan mayo yo w ap vann nan, ou fè kado si moun yo se Ayisyen, si se mayo Ayisyen w ap vann, ok. Men, yeah. Se tout jan de stil sa yo yo gen ki disponib, on pyès, ou ka achte yon sèl lan, ok, ou dropship li. Ka di medium, ok, on medium, epi ou chwazi youn, ann wè konbyen si w t ap ship, konbyen yon sèl la ap koute w. Vwala, 12 dola. So, 12 dola pou yon mayo ki apeprè mye ke Printify. Printify lan li menm shipping nan ki t ap mwens tan, 2 a 3 jou pou moun nan ta jwenn li, ann di. But, Alibaba l ap pran apeprè, yes, 7 a 10 jou m kwè l te pran, paske m te worry lè m te enkyete mwen lè m te ba l fè pa m yo, paske fèt lan te gentan pral rive, nou te yon mank de planifikasyon, m te gentan konnen m pa t ap jwenn mayo, epi yo te tèlman vini rapid, anfen. So, yeah, ou ka eseye pou tèt pa w, ok, wè, achte, paske m te achte kèk mayo nan men yo avan, se sa k fè m gen, m te al ba yo fè sa pou mwen, paske m te renmen kalite yo, trè bon kalite, lave, relave, lave, relave, design yo rete la, yo pa soti, ok. So, sa se yon fason w ka eseye, men sa ap mande w plis tan ki tan, ok. Li p ap koute w lajan, l ap mande tan, ok, sèlman tan. So, paske sa pral mande kounya fò w save foto yo, ok, nan computer ou, I mean, computer, laptop, sa w genyen w ap itilize an, sa ap mande fò w save foto yo apa, ok. Fò w klike konsa, m ap montre w jan pou fè l tou. Epi, Ok. Sa se foto yo ki la. So mwen menm jan m fè yo, m toujou jis save. Tankou konsa. Epi m ap di add photo. Ok. Si m add photo. Epi l sipoze vin la. So kounya lè w pral mete l sou Shopify, kounya fò w pran foto an ki la, ou mete l sou Shopify, ok. Epi konsa w ap kapab fè l konsa. So, yeah. Lè pou mete non an, ou ka jis tankou di, you know, shirt, black queen shirt. You know it's Chinese, China, pafwa anglè yo yon ti jan bagay, but mwen menm tou anglè m pa pi bon pase sa, so ou ka jis chwazi non ou vle ba li, ok? Black queen shirt, black queen t-shirt, t-shirt black queen, whatever jan yo di l lan, ok? Oubyen ou jis mete t-shirt. Pou osi senp ke sa, ok? Ou mete yo konsa la, But sa ap mande w pou, e sa k ap pran yon ti tan paske ou pa ka jis fè koneksyon ansanm avèk Shopify. Fò w save tout foto yo apa, epi apre sa pou w al upload yo nan Shopify. Pou m pa kite w vid nan sans sa, pou w pa konn kòman pou ta fè sa, si w vle eseye sa. But si se design, pwòp design pa w, ou genyen ou vle pou yo mete sou li, so kounye a ou menm fòk ou ekri yo, ok? Fò w ale nan mesaj pou di mwen gen design sa, mwen ta renmen ou drop ship shirt pou mwen ansanm avè l. Easy, l ap koute w menm pri a, ou p ap peye, ou pa gen pou peye anplis paske y ap mete design pa w. E menm pri a l ap ye, ok? So, li p ap gen pou koute w anplis. Ki bon, ki vrèman bon, ok? Ou ka mete yo sou ti wòb, ok? Tout jan de ti wòb sa yo yo genyen. Ou ka chwazi mete yo sou li, ok? Nenpòt design, brand ou ta vle mete sou li an. Ok, guys? So, yeah. Mwen espere ke pati sa nou klè ladan. Pou pati Alibaba, e Alibaba tou li gen plis, you know, ti opsyon rad sa yo, jumpsuit sa yo, si w ta vle mete sa yo. E si w ta vle, but, sanble sa yo, yo menm yo mande w fò w ta order plis, like, 10 an tou. But ou ka jis pran foto yo, yo ka mete foto a sou li pou ou, ou gen yon grenn nan, epi ou jis ap poste l, ou di men sa w genyen pou vann, si yon moun vle achte, epi ou achte yon 10 oubyen pre-order, ou achte yon 10 epi ou vann li aprè. Ok, m panse nou klè sou pati sa. Kisa m pa montre ladan l? Ok, so, si se design pa w, fòk ou kontakte yo. Kisa ankò mwen pa... Yeah, yo gen videyo tou pou ka wè jan rad yo sanble, si w renmen kalite yo, tout sa. M panse vendor sa se yon bon vendor pou w ka eseye yo. Ou ka eseye yo si ou vle. Ok guys, men m pa achte lòt bagay ke mayo yo. Ann di, ok, jan m di an pou m pa kite nou dans le vide ansanm avèk pati Shopify lan pou upload picture lan. So mwen prale nan anndan Shopify kounye a. Lè w ta fin design website lan, tankou w p ap mete pyès pwodui, paske m gen yon website montre kòman pou design, gade sa, men w p ap konekte, w p ap fè koneksyon an konsa, ok? Ou gen pou jis upload kounye a foto sa yo, paske w pa gen koneksyon an pou fè, fòk se upload pou upload picture yo. Ok guys, ann ale pou Shopify lan pou montre w. So si nou ta vle se mwen ki ta pou fè website lan pou nou tou, m ka pa gen pwoblèm pou m fè l pou nou, men pa bliye tan, tan, time is money in America, like they said, ok? Si m pral chita m pran tan m pou m fè l, save picture, upload, like, design the website, l ap pran tan. So m p ap ka di m pral fè l pou nou gratis, non. Non, nou ka jis email mwen, nan email mwen epi di nou ta renmen m design website lan pou nou ansanm avèk sa nou wè la yo, design nou wè la yo. Epi nou menm nou konnen n ap fè marketing, n ap fè sa pou l travay, jan pou l travay lan, epi nou menm pou n vann, ok? Paske mwen menm m ka fè website lan pou nou, m ka design li pou nou, men m pa ka fè marketing nan pou nou, ok? M pa ka fè biznis lan mache pou nou, ok? Se nou pou itilize estrateji pa nou, m pa yon marketer, yon marketing, whatever, m pa etidye sa. So, e pa mwen ki ka fè sa pou nou. Men sa m konnen an, m fè l pou nou, m ka fè l pou nou, nou peye m pou m fè l, m ap fè l, but, men fè l mache, sa p ap sou kont mwen. Ok guys, so, yeah. Ann fè pati Shopify lan pou montre kounye a kòman pou add pwodui an. Mwen montre nou kòman pou nou fè yo, ok? Si nou wè nou twouble, nou pa ka fè l, nou menm nou ka kontakte. Ok guys, ann ale sou Shopify. M kwè store sa, kote m ap gen pou m vin travay sou li pou nou, ok, yeah, 1 dola pa mwa. Pou nou pa panse manti m ap fè, ok, 1 dola pa mwa. Y ap di nou seleksyone yon plan, lè nou fini, jis pou yo ka fè l online, but nou pa oblije. Lè nou fini, nou ka fè sa, but yo p ap touche 29 dola 80, 29 dola 99 m kwè a, apre 3 mwa. So, chak mwa w ap gen pou peye 1 dola sèlman. Lè w fèk fè website, lè w fèk antre sou website lan, e konsa l ap ye, men pa bliye fò customize. M p ap montre jan pou design yon website. M gen videyo an deja sou YouTube. M jis, m kwè lòt lan se pou fason dropshipping nan, but se te yon koneksyon m te fè ansanm avèk Oberlo. M kwè fò m ta refè website sa tou paske Oberlo a yo pa genyen l ankò, m kwè yo switche a yon lòt bagay. So, yeah. Men, ou prale anndan website lan, ou fin design lan nan lòt fason m te montre w ka design lan, ok? Ou ka design li avèk mayo, m te fè l a cheve, but fè l a mayo, ok? Logo, ou kreye logo, ok? Ou mete l, tout jan de bagay sa yo, epi pwodui. Se sa k fè m di w, e la l pral pran yon ti tan. Ok, kounye a w ap add pwodui an. Epi w ap ekri non an, ki non w vle mete, epi w di materyo, 100% cotton, 100% koton, epi se lè w pral add foto an, kounye a lè w add foto an, w pral pran foto an te download nan laptop ou an, ok, ke m pa wè la vrèman. But, yeah, paske laptop mwen an tèlman full, so pafwa foto yo pa parèt, so se foto sa w ap pran, w ap upload li la, ok, epi apre sa, w ap di konbyen l peze, ou track kantite si w vle, but m pa kwè, ou gen dwa pa track kantite an, paske se dropshipping w ap fè, so ou p ap gen nan men w egzakteman, w ap di l yon physical product, ou ka di l peze 1 liv, but kounye a la, ou pral mete pri an, fò w kalkile pri w. Pri an konbyen nou te wè pou yon mayo, se te apeprè, konbyen m te di ankò? Ann tcheke ankò. Ann tcheke, ann tcheke ankò. Konnen, fò m make sure nou gen tout enfòmasyon yo jan pou nou fè yo, ok? T-shirt. Ou ka fè l two times. Two times time. L ap vann nan, oubyen one and half. Sa pral depann de, paske l p ap koute w anyen, ok? Li p ap koute w anyen pou fè. Se jis, moun nan achte l epi w jis vin la, w vin di yo, kijan w fè sa kounye a? Lè yon moun achte nan men w. Lè yon moun achte nan men w, w annik vin la, w vin order li, ok? Si se design sa yo te chwazi, w annik vin la, ok? Li koute w 11 dola. Kounye a w ka di w ap vann yo 22 dola oubyen 20 dola. Ok? Ou di w start order, epi kounye a w mete adrès moun nan, non moun nan, nimewo telefòn pa w, paske m toujou vle yo kontakte m olye yo kontakte moun nan, paske si gen yon bagay, moun nan pral konnen ke, ok, machandiz yo t ap soti sou Alibaba, non. So, m vle yo kontakte m mwen menm. Ok, sa k fè m ap mete nimewo telefòn pa m, but fòk ou mete adrès moun nan, ok, n ap wè la a, se pa adrès mwen, ok. Koute ou 12 dola 35 pou annik push the button. Epi kounye a, si moun nan peye l 22 dola oubyen 23 dola oubyen 20 dola, epi kèlkeswa pwofi an, li rete nan men w. Men, ou itilize kat pa w pou peye. An atandan Shopify peye w, ok? Fò ka gen ti kòb lan ou menm sou kat pa w pou ka peye Alibaba. Paske Shopify ap pran 2 a 3 jou avan pou yo ta peye w, ok? So, li pi bon ou gen yon ti kòb sou kat pa w kounye a pou peye. Oubyen ou ka tann 2 a 3 jou an tou, lè kòb lan sou kat ou pou achte, but lè sa w ap fè customer w la tann. Si moun nan pa vle tann tout tan sa, l ka fache, and then tout sa. But yeah. Men lè w fin ajoute pwodui yo kounye a, gon kesyon de shipping, fò w al kalkile shipping ou. Ok, ou ka jis mete free shipping. It's free shipping. 'Cause ou p ap peye twòp pase sa, w annik di 20 dola free shipping. Ok? Depi moun tande free shipping, yo kouri vini. Ok? Lè w fin set up li an epi w ale la nan settings. Epi shipping. There you go. Shipping and delivery. So la ou pral set up shipping pou kote w ap ship. Si se, mwen ke wè bouch mwen pou m di Ayiti, but l ap koute twòp kòb pou ship Ayiti. Asireman y ap fè l, but l ap koute w twòp kòb. Pa gen moun ki pral achte l nan tout pri sa. Y ap fè l, but y ap mande w twòp kòb pou ta di w ap fè l Ayiti. But ou ka eseye pou wè konbyen l ka ye pou Chili, Brezil, paske m konnen anpil Ayisyen ap viv kote sa yo. Men, still, m panse y ap twò chè pou ta di w ap fè l tou nan sans sa. So, kounye a fòk ou manage pri pwodui yo, konbyen w ap vle yo peye. So, yo tou gentan mete 5 to 8 business day, that's good. Ou ka menm kite sa yo. M santi pri ki la yo pa mal ditou. Ok? Free shipping nan, ou ka jis kite free shipping pou tout. Epi ou ka jis delete sa yo. Ok? Ou jis delete sa yo, kite free shipping. Si se dropshipping w ap fè, m toujou panse li ok pou jis mete free shipping. Ok? United States. Ok? Epi free shipping. Epi apre sa, ou jis save li, epi ou manage pou mete tout pwodui w ap mete yo, ok? La yo ta sipoze parèt kòm m pa gen pyès pwodui nan store an, so e sa k fè l pa parèt la, but w ap jis klike pwodui yo, ok, pou mete yo nan setting shipping sa. Play with it, ok? Fè lespri w yon ti jan travay, gen de bagay se ou k ap vin detèmine yo pou kont pa w, ok? M panse se tout sa ke mwen t ap montre nan videyo sa, ok? Si w gen yon kesyon de sa, ou ka poze m li anba videyo an, m ap fè efò m ap reponn ou. M espere ke videyo an pa t twò long ase sa, m pa vrèman konnen konbyen tan l pran la, men m te vle nou gen tout enfòmasyon yo, tout ti detay pou nou pa kole nan okenn sans. But pou nou design website lan, pa bliye, m gen yon videyo sou sa deja, so nou ka al gade. Ok guys, so mwen renmen nou tout, mwen renmen nou tout ki ap sipòte m sou chanèl lan, ki like e ki pataje videyo. So mwen espere retwouve nou nan yon lòt videyo. I love you all guys. Bye.